Kwizin nan pa janm fèmen. Grangou pou n pa grangou, anyen pou pa gen nan kay la. Epi kesyon pa gen anyen nan kay la, se yon bagay m pa janm ka konprann lè yon moun di m ou pa gen anyen nan kay la. Depi se fi w ye w ap jwenn yon bagay kanmenm pou fè. Ou gen dwa di m sa w genyen ou pa anvi manje l, men di m ke ou pa gen anyen ditou nan kay la pou w manje, sa se yon manti. Epi avantaj ke mwen menm mwen toujou genyen, e m toujou di moun sa, li trè avantaje lè w gen vyann ki tou tranpe nan frijidè. On moman la w fè manje. E nou konnen poul pa pran yon pakèt tan. Sitou lè w pral fri l, ou pa bezwen yon pakèt tan pou l bouyi. Donk se egzakteman sa k te rive m la. Kijan rele ti pati sa nan poul la? Tankou pati sa nou wè ki leve a. Tankou depi m ap bouyi poul, m ap fri poul, pati sa e pou mwen li ye, m pa bezwen konnen. Depi m fin fri l, m anvi goute e pati sa m pran. Donk gen yon grangou ki frape, li te byen ta. M te gentan gen poul la ki te deja netwaye deja, m di oke m pral fè fritay. Lè m ap fè manje rapid konsa, si m ap fè fritay rapid konsa, m pa fè pikliz chou non, m fè pikliz zonyon, paske nou konnen pikliz zonyon an byen rapid. Donk m fè pikliz zonyon lè konsa. La a pa gen estetik, pa gen fè bèl, tankou m konn pa renmen fri bannann mwen nan menm lwil ke m fri vyann nan, fwa sa pa t gen sa. Fwa sa se tout bagay fri ansanm, paske nou p ap fè anyen pou bèl la n ap fè paske n grangou. Lè w grangou, ou pa chache bote, ou pa fè tout bagay sa yo, ou jis fè yon bagay ki pou kenbe w, pou w pa al dòmi grangou, paske dòmi grangou pa dous. Dayè mwen menm, si m twò grangou, menm dòmi a p ap pran m.